Senyè, mwen leve non ou. Mwen renmen chante lwanj ou. Mwen kontan ou nan lavi. Mwen kontan ou te vin sove. Ou sot nan syèl, ou vin sou tè a, pou montre n chemen an, de latè a lakwa. Ou peye dèt mwen, de lakwa o tonbo, de tonbo monte nan syèl, Senyè, mwen leve non ou. Senyè, mwen leve non ou. Mwen renmen chante lwanj ou. Mwen kontan ou nan lavi. Mwen kontan ou te vin sove m. Ou sot nan syèl, ou vin sou tè a, pou montre n chemen an, de latè a lakwa. Ou peye dèt mwen, de lakwa o tonbo, de tonbo al nan syèl. Senyè, mwen leve non ou. Ou sot nan syèl, ou vin sou tè a, pou montre n chemen an, de latè a lakwa. Ou peye dèt mwen, de lakwa o tonbo, de tonbo tounen nan syèl. Senyè, mwen leve non ou. Ou sot nan syèl, ou vin sou tè a, pou montre n chemen an, de latè a lakwa. Ou peye dèt mwen, de lakwa o tonbo, de tonbo tounen nan syèl. Senyè, mwen leve non ou. Senyè, mwen leve non ou. Mwen renmen chante lwanj ou. Mwen kontan ou nan lavi. Mwen kontan ou te vin sove m. Ou sot nan syèl, ou vin sou tè a, pou montre n chemen an, de latè a lakwa. Ou peye dèt mwen, de lakwa o tonbo, de tonbo tounen nan syèl. Senyè, mwen leve non ou. Senyè, mwen leve non ou. Senyè, mwen leve non ou. Exalté soit l'Éternel, notre Dieu et Père, lui qui est Dieu d'éternité à l'éternité. Béni soit l'Éternel, notre rocher, notre bouclier, notre protecteur, notre berger. Béni soit l'Éternel, notre Père, qui règne au ciel d'éternité en éternité. Béni sois-tu, Père Tout-Puissant, honneur et gloire pou ou menm, Seigneur. Men nou apwoche nan prezans ou, nan non Jezikri, sèl non ki padone, ki sove e delivre, sèl non ki bay asirans de sali, sèl non ki bay le padon. Nou apwoche nan prezans ou, Senyè. Nou di w mèsi pou yon nwit pafèt ke w pèmèt ke n te pase, kote n te dòmi, nou te repoze e reveye. Mèsi pou nouvèl jounen ke w ban nou e mèsi paske nou pami lè vivan, Senyè. Si yo site non nou, n ap tande. Si yo site non nou, n ap di prezan. Si yo mande n ki dat nou te fè, nou ka reponn paske nou gen tout fakilte nou yo, tout abilite nou yo. Nou di w mèsi pou sa, Senyè. Merci pour l'être et le mouvement. Merci pour la force que tu nous accordes. Merci pour la vie que nous avons. Non seulement la vie physique, mais la vie, l'espérance de la vie éternelle que nous avons en Jésus-Christ, lui qui est la vérité, lui qui est le chemin et lui qui est la vie. Puisqu'il vit en nous, nous avons la vie, Seigneur. Jésus est notre vie. Nous bénissons ton Saint-Nom, Seigneur. Gloire à toi, gloire à toi, gloire à toi, Père Tout-Puissant. Nou apwoche nan prezans ou, nou pwostène devan twòn ou. Ou sonde nou, ou konnen nou, ou konnen mankman nou yo, ou konnen feblès nou yo, ou konnen chit nou yo, ou konnen kote nou tonbe, ou konnen nan ki eta ke nou ye. Nos fautes ne sont pas cachées pour toi, Seigneur. Tes yeux nous voient, tes yeux nous voient, peu importe kote n ta ale, notre Dieu. Menm lè n ta bay tèt nou ilizyon, n ta di fènwa ta ka kouvri nou, menm pou ou menm, notre Dieu, fènwa yo, ou kreye limyè, ou wè ladan yo, ou wè nou, notre Dieu. Se sa k fè nou apwoche, nou koube byen ba devan ou, menm jan le prophète Élie te kriye, li te di, Malheur à moi, je suis perdu, car mes yeux ont vu le Seigneur, mes lèvres sont impures et j'habite au milieu d'un peuple aux lèvres impures. Ebyen, nou apwoche, nou rekonèt eta nou lè n gade grandè w, lè n gade majeste e sentete w, lè nou gade eta nou, nou rann nou kont, notre Dieu, que nous avons péché et nous avons commis l'iniquité, notre Dieu. Se sa k fè nou apwoche kote w, nou mande w nan non Jezikri, au nom de sakrifis la k te fèt a Gòlgota, padone nou, lave n de toute souillure, lave n de toute impureté du corps, de l'âme et de l'esprit, lave nou konplètman e pirifye nou par le sang précieux. David, après avoir péché, li te priye, li te di, Purifie-moi avec l'hysope. Kote nan tan sa yo te konn pran izòp, al mete l nan san, aspèje l sou moun, ki te yon fòm de padon. Mais l'hysope ne peut pas nous pardonner, ne peut pas nous purifier. Mais ton sang versé à Golgotha, Seigneur, ki pa janm pèdi pwisans, ki pa janm ekspire, li menm ki kapab lave nou, pwòpte nou e pirifye nou. Nou mande w lave nou konplètman atravè sakrifis sa a ki te fèt la. Lave nou, lave nou e pwòpte nou de tout enpèfeksyon, de toute impureté, notre Dieu, de toute souillure. Lave nou konplètman. Lave lespri nou, lave panse nou, lave kè nou, lave kò nou, lave nanm nou, transfòme nou, Senyè, e mete nou nan eta pou nou fè sèvis pou ou menm, Senyè, nan kòmandman ou, nan pawòl ou, nan òdonans ou, par l'écriture, notre Dieu, ke nou jwenn nan Ebre, l fè nou konnen pou nou rechercher la paix avec tous et la sanctification, car sans laquelle personne ne te verra. E ou menm, menm pèsonèlman, nan ministè terès ou, Senyè, nan ansèyman ke w te bay, ou te di, Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Pou nou wè glwa w, pou nou wè pwisans ou, pou nou wè otorite w, pou nou wè majeste w, pou nou wè grandè w. Nous avons besoin d'un cœur pur, d'un cœur lavé, d'un cœur sanctifié. Nou pa ka gen yon kè, notre Dieu, ki gen mechanste, ki gen jalouzi, ki gen ipokrizi, ki gen ògèy, ki gen mansonj, ki gen kipidite, ki gen engratitid. Nou pa ka gen yon kè ki ap medite le mal. Nou pa ka gen yon kè kote linikite demere ladan, notre Dieu, e pou nou expect ke nou wè glwa w, pou nou wè otorite w. E sa k fè nou mande w apwoche nou, netwaye nou, pirifye nou e sanktifye nou. Sa k fè nou apwoche kote w, Senyè, paske pa gen lòt ki kapab lave n, pa gen lòt ki kapab netwaye n. Jan nou chante, nou di toutan, sa k kapab lave peche n, anyen pase san Jezikri. Ce sang précieux kapab netwaye nou, kapab pwòpte nou. Nou chante e nou di, li monte sou montay ki pi wo, li desann nan vale ki pi fon. San sa, li ban nou fòs, li jou apre jou, li p ap janm pèdi pwisans. Ebyen, Senyè, lave nou e pwòpte nou, Senyè, notre Dieu, notre Père. Li pa fasil pou nou padone moun ki fè nou sa ki mal, men kòmandman w, prensip ke w kite pou nou, se pou nou. nous marcher dans le pardon, notre Dieu. Comme tu nous as pardonné, nous avons pour devoir et obligation de nous pardonner réciproquement, Seigneur. E lè sa, nou va bay prèv ke nou se disip ou, Pè Toupwisan. Li pwouve ke gen de maladi ke nou gen nan kò nou, se akoz de rancune, se akoz de resentment, notre Dieu, ki lakoz sa, notre Dieu, parmi lesquels nou kapab gen aritmi kadyak, nou kapab vin ipètandi, nou kapab dyabetik, paske strès ke non padon bay, Senyè, kapab pèmèt ke maladi sa yo devlope. Se pa san rezon, Senyè, ke David te ekri, l di, se ou ki padone tout inikite l yo e ki geri tout maladi. Sa vle di ke gen de maladi ki atache a inikite, gen de maladi ki atache a move konpòtman, movèz atitid, gen maladi ki atache a mank de disiplin, Pè etènèl. E sa k fè nou apwoche, n ap mande w gide nou, gide nou e dirije nou, korije kaye lavi nou, Senyè, korije kaye lavi nou, e konsa nou va nan bon kondisyon pou nou mache avè w jan ou menm ou vle ke nou mache a. Senyè, nou apwoche nan prezans ou avèk nos frères, nos sœurs, nos familles, notre Dieu, notre Père. Ou konnen kisa k ap travèse, ou konnen nan ki moman difisil ke nou ye, ou konnen ki nyaj nwa ki parèt bouche, o, syèl la pou nou pa wè ekla solèy la, pou nou pa wè briyans lalin avèk etwal yo. Notre Dieu, ou konnen, ou konnen ki nwit ke nou ye ladann, Pè Toupwisan, paske lanwit pote chagren, l pote tristès, men avèk le maten, li vini avèk lajwa. Ebyen, gen anpil nan nou ki nan yon sitiyasyon de nwi pandan plizyè ane. Sa fè dè mwa, notre Dieu, ke lanwit, ke solèy la pa ka leve pou yo menm, Pè etènèl, paske depresyon vle kouvri yo, Pè Toupwisan, maladi vle fini avèk yo, Pè Toupwisan, sousi, enkyetid di landemen vle pote yo ale. Nou priye, Papa, nan non Jezi Kris, Sovè nou, ou kapab pèmèt ke solèy la leve pou yo menm, ou kapab pèmèt ke yo wè yon jou, notre Dieu, e lajwa va rantre nan lavi yo, Pè Toupwisan. Genyen, notre Dieu, nwit pa yo a, se yon dyagnostik ke medsen an bay, kote l di l pa konn sa pou l fè ankò, yo fè tout sa k te nan kapasite yo, men anyen pa mache. Ebyen, notre Dieu, puiske w se Senyè, pou cette femme avec le flux sanguin, li te nan yon peryòd de nwi, Senyè, men lè l te tande w ap pase nan zòn li an, lè l te tande w ap pase bò lakay li, li te fè vyolans sou tèt li ankò, li te itilize fòs ke l te genyen an, notre Dieu, li te touche le pan de ton vêtement, et à l'instant même, solèy la te klere pou li, à l'instant même, li te fè jou, paske l te geri, e se le jou ki te vini, paske lajwa te rantre. Ebyen, Senyè, nou priye pou tout sila yo ki malad, peu importe stage, peu importe kondisyon ke maladi a ta ye, n ap mande w nan mizerikòd ou, nan konpasyon, ou va touche, ou va geri, notre Dieu, ou va vizite yo, ou va geri yo, e notre Dieu, nwit lan va ale, nwit de chagren sa, nwit de peur sa, li va ale, notre Dieu, li va disipe, e solèy la va leve pou yo menm, yo va wè yon nouvo jou, e yo va chante, ô jour béni, jour de victoire, que je ne saurais oublier. Yo va chante, yo va di, yo wè le roi de gloire, li te parèt pou yo menm, Seigneur notre Dieu. Menm jan nou repete toutan eksplwa ke w te fè pou les jeunes Hébreux, nou repete toutan eksplwa ke w te fè pou les enfants d'Israël, nou repete toutan eksplwa ke w te fè pou Daniel, nou repete toutan ke w kalme tanpèt pou disip yo, nou repete toutan ke w te geri tout malad, tout malad ki te rankontre avèk ou yo, nou repete toutan ke rien n'est impossible à toi. Nou vle rantre dans la pratique, notre Dieu, à partir d'expériences personnelles ke nou va fè avèk glwa, parce que tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Il est grand temps pou nou tande des témoignages, notre Dieu, de moun ke yo te ranvwaye, de moun ke yo te voye ale, de moun ke yo te di pa gen espwa pou yo, de moun ke yo te di pa gen okenn tretman posib pou yo. Nou vle tande des témoignages, notre Dieu, pou les lépreux pa t gen tretman, yo temwaye, yo lòt, espesyalman dizyèm nan, ki te tounen, te vin temwaye de grandè, de pwisans e majeste w. Nou repete souvan, nou pale, nou preche de sa, ke Lazare te santi l te nan tonbo, ou te pale. ale e l te resisite, l te soti byen vivan. Ebyen, gen anpil nan nou, notre Dieu, ki pa mouri fizikman, men rèv yo mouri. O, ideyal yo, objektif yo, notre Dieu, o, yo mouri. Se kòmsi yo se de moun ki ap mache vivan, se vre, men yo mouri paske yo pèdi tout gou a lavi. Nou priye ke Lazare sa yo kapab rankontre avèk yo, ou kapab parèt devan tonbo sa, kote yo kwense a, kote yo antere a, kote sosyete a lage yo a, kote moun lage yo a, kote peche ansyen lage yo a. Nou mande w va vini, wòch la va woule, alelouya, e ou va di nou sòti nan sitiyasyon ke nou ye a, Pè, paske w gen menm otorite e menm pwisans lan. Nou priye, Dieu de gloire et Dieu de vérité, sila yo k ap travèse yon nwit akoz de yon pitit ki ap mennen yon vi danjerez, akoz de yon pitit ki ap mennen yon vi swisidè, akoz de yon pitit ki ap mennen yon vi d'adik, notre Dieu, kote yo adikte a de bagay ki fè paran sa yo kriye, n ap mande w entèveni. Senyè, pawòl la pa ekri pou l di paran timoun sa, nonm sa ki te posede ak lejyon demon an, li pa ekri pou l di ke yo t ap priye, men asireman, yo te gen konfyans, asireman, tristès yo, chagren yo te pèmèt ke yo pale avè w, asireman. E lè lè a te rive, Senyè, ou te rankontre avèk jenòm sa a kote l te ye a, nan plas kote l te ye a, nan plas kote moun pa t ka apwoche l la, ou te rankontre avè l. Amèn, alelouya. Ou te libere l de la puissance démoniaque. Ebyen, notre Dieu, nou priye pou tout paran sa yo, Yahweh. Amèn, alelouya. Yahweh, Papa nou ki nan syèl la, tande kri paran sa yo, tande kri yo, tande doulè yo, tande angwas yo pou yo gade, pou yo wè yon pitit ki pa fonksyonèl, yon jèn gason ki livre a li menm, yon jèn fi ki pa fonksyonèl, notre Dieu. Nou priye, Pè Toupwisan, tande kri yo, tande kri yo devan twòn ou, tande kri manman, tande kri papa sa yo nan jou sa, devan twòn ou, notre Dieu. N ap mande w al rankontre avèk pitit yo a kote li ye a, e bay lavi a, libere yo nan kèlkeswa kote yo te anchene, kèlkeswa kote yo te klouwe, al libere yo. Genyen, notre Dieu, ki anprizone, genyen ki anprizone anba men ènmi an akoz de bagay ki te fèt kont lavi yo, de enkantasyon. Timoun nan t ap grandi byen pwòp, li te briyan, li t ap devlope, li te gen anpil espwa. Men san n pa konnen, Pè, lènmi lage yon semans, gen yon enkantasyon ki fèt, gen yon entèpelasyon ki fèt, gen yon bagay ki fèt ki koz timoun sa a gen reta. Ebyen, nou priye o non de Jezi ke tout sa k te fèt kont lavi yo, yo kapab gate. Menm nou menm tou, Pè, kèlkeswa enkantasyon, kèlkeswa sa k te fèt kont lavi nou, kèlkeswa kote destine nou te bloke, kèlkeswa kote n te kloure a, Pè, kèlkeswa kote n te antere a, li lè pou n soti vivan, pou nou gen yon destine, pou nou gen yon avni, pou nou pwogrese, pou nou grandi, notre Dieu, pou nou pwodiktif, Pè etènèl, Pè etènèl, Dieu tout-puissant, sèl vrè Dye, nou priye, ou kapab aji pou nou menm, Senyè. Nou bezwen rantre nan sezon de temwanyaj. Nou bezwen rantre nan sezon d'action de grâce. Nou bezwen rantre nan sezon de remèsiman. Nou bezwen rantre nan sezon de réponse à nos requêtes et nos prières, afin ke nou kapab temwanye pou n di sa nou li nan Bib la, non sèlman l se verite, men nou menm tou nou fè eksperyans pèsonèl avè w, paske nou wè glwa w, nou wè pwisans ou an demonstrasyon nan lavi nou, pou lavi nou e atravè lavi nou, Pè Toupwisan. Nou priye pou tout sa yo ki dekouraje, ki pa jwenn yon mo pou yo di, ki pa jwenn yon pawòl, ke priyè nou, ke lafwa nou kapab mare avèk fèb fwa ke yo genyen, e ke repons la kapab vini, paske w anseye nou, si nou akòde nou sou tè a, nou mande yon bagay, ou va fè l pou nou menm, Senyè. Aie pitié de nous et fais-nous grâce. Jette un regard favorable sur notre pays, Seigneur, et agis en notre faveur. En retour, nou va selebre non w, nou va glorifye non w, nou va egzalte non w. Neyemi priye pou pèp li. Ebyen, n ap priye. Gen anpil moun, notre Dieu, k ap lapriyè, k ap tann des jours, oh notre Dieu, ki miyò pou pèp sa, pou nasyon sa, pou peyi sa. Notre Dieu, non nou vin tounen jouman. Oh, jodi a, Pè, gen de moun, piske yo gen yon koulè diferan de nou menm, Senyè, se kòmsi lè yo di Ayisyen, se yon jouman ke li ye. Nou priye, notre Dieu, ke non sa, oh notre Dieu, ki fè yo rele nou delese a, ki fè moun ap imilye nou an, ou va leve tèt nou, notre Dieu, ou va leve. eskanp figi nasyon sa a. Ou va plase de moun ki gen dignite, ki gen vizyon komin, de moun, notre Dieu, ki gen lideyal komen. Yo va dirije nasyon sa, Pè. Yo va mete l sou vwa devlopman. E moun va jalou, moun va anvye, e nou va kanpe, nou va di, c'est de l'Éternel que cela est venu. Dieu a relevé, oh, ce coin de terre qui était tombé, abandonné, l'a délaissé. Dieu a fait d'elle une mère joyeuse au milieu de ses enfants. Nou priye, notre Dieu, pou frè nou yo, sè nou yo, ki gaye tout kote sou latè, notre Dieu, k ap sibi tout kalite move tretman akoz de koulè po yo, akoz de non ke yo pote. N ap mande w fè gras e restore, notre Dieu, car nous sommes ton peuple, le troupeau de ton pâturage, Seigneur notre Dieu. Prends soin de nous et protège-nous contre les assauts de l'ennemi. E nou va selebre non w, nou va glorifye non w. Nou priye pou nos besoins économiques, puisque tu es le Dieu qui pourvoit à nos besoins. N ap mande w ouvre les écluses des cieux, notre Dieu. Jan w te fè l pou disip yo qui ont passé une nuit sans rien prendre. Ou te ba yo direktiv, ou te di yo kisa pou yo fè. E lè yo te fè l, yo te gen yon pèch mirakilez. Nou priye, notre Dieu, en ce jour, ou va bay direktiv e estrateji a pitit ou yo, sa yo ki gen pwojè, sa yo ki ale lekòl, ke yo kapab reyisi pandan ke y ap fè efò, ke yo menm yo kapab la. Sa yo ki gen plan pou yo fè biznis pèsonèl, pou yo travay a tèt yo, notre Dieu, nou priye ou kapab ouvè les écluses des cieux. Sa yo ki gen de pwojè ki pa gen finans, ou va fè, oh, koneksyon nesesè antre pwojè e finans, notre Dieu, afin que Père Tout-Puissant, sa yo bezwen an, yo va jwenn li. Eli te an bezwen de manje. Oh, aprè ke w fin pran swen l bò toran an, ou te fè l ale Sarepta paske w te òdone avèk yon vèv pou pran swen l. Vèv la te gen bezwen, Eli te gen bezwen, e de bezwen sa yo te rankontre, ou te manifeste glwa w, ou te manifeste grandè w. Ebyen, notre Dieu, gen anpil bezwen finansye. N ap mande w fè koneksyon nesesè, notre Dieu, afin ke pwojè sa yo kapab rantre nan faz egzekitwa. Guéris-nous, sauve-nous, pardonne-nous, délivre-nous, Seigneur notre Dieu, et fais et briller sur nous ton soleil, Père Tout-Puissant, ke nou kapab soti nan peryòd de nwit sa, peryòd de chagren, peryòd de dèy la, ke nou kapab rantre nan sezon kote nou ap temwaye de la gratitude, de la bienveillance, de la bonté, de la fidélité de Dieu envers nous. Seigneur, nou konnen ke w ap tande nou e ou va aji pou nou, non pas à cause de nos œuvres méritoires, men ou va fè tou sa pou nou, paske nou priye w nan non Jezikri, sèl non ki ban nou aksè a twòn ou, k ap viv e renye avèk ou menm depi toutan e pou toutan. Amèn e amèn. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi bon Sovè. Dan Efezyen 4 vèsè 32, lapot Pòl ap anse, li t ap pale o kretyen d'Efèz, li t ap pale, li di ke yo dwe padone, nou dwe egzèse mizerikòd, menm jan Bondye padone nou, fòk nou padone tou. Li di, soyez bons les uns envers les autres, compatissants, vous pardonnant réciproquement comme Dieu vous a pardonné en Christ. Nous qui avons reçu le pardon en Jésus-Christ, nous avons pour devoir de pardonner aussi. Nous qui avons reçu miséricorde, nou bezwen fè prèv de mizerikòd. Jodi a, gen anpil relijyon, gen anpil doktrin, gen anpil bagay k ap veyikile, tandi ke yo mete de kote doktrin fondamantal lese pa Jezikri, qu'est l'amour, qu'est le pardon, qu'est la miséricorde, qu'est la sanctification, qu'est la crainte de Dieu, de marcher dans la vérité. Bien-aimé, dans Jean 13, 35, Jésus dit, À ceci tous connaîtront que vous êtes mes disciples, si vous vous aimez les uns les autres. Ou pa ka di ke w renmen, ou pa padone. Bondye renmen w, li ba w prèv damou, li padone tout chaj ou. Imajine w yon segond Bondye ta di egzakteman sa w ap di a. Imajine w yon segond Bondye ta di, O, m p ap padone entèl toutotan diliv tè pa tonbe sou lestomak mwen. Ki kote mwen avè w ta ye? Bon, ou menm ou se moun ki dwat. Mwen menm, si m ta rete nan viv nan rankin, nan resentment, nan non padon, e si Bondye ta itilize menm konpòteman sa a m genyen an anvè.